Bebeita. Kiyès w ap chwazi? Kiyès w ap chwazi? Chwazi. Paske ou gon sèl chwa. Kiyès w ap chwazi? Chwazi. Fòk ou fè l jodi a. Kiyès w ap chwazi? Chwazi. Fè sa kè w dezire. Kiyès w ap chwazi? Chwazi. Men fè l pou pa regrete. Gen sakrifis yon moun renmen w prè pou l fè pou ou. Men ou p ap kwè. Gen chwa ki difisil, li prè pou l aji pou ou. San li pa pè. Malgre w konnen tou sa l fè se pou lanmou. Poutan ou menm, se pa sa k janm nan tèt ou. Chwazi ba l do, apre tou sa l fè pou ou. Alafen, se li viktim pou lanmou. Yeah. Pou lanmou. Se li viktim pou lanmou. W abandone li. Apre tout sakrifis, malgre se ou li chwazi, li fini pa pèdi pou lanmou. Yeah. Pou lanmou. Se li viktim pou lanmou. Kiyès w ap chwazi? Kiyès w ap chwazi? Chwazi. Paske ou gon sèl chwa. Kiyès w ap chwazi? Nan ka sa m pa ka rete non mwen menm, fò m gon ti sòti m pral fè la. Lè m vini m ap jwenn avè l. Lè m vini m ap jwenn avè l. Paske m gon ti sòti m pral fè a ti mennaj la la. Konprann? Fò gon jan pou m ye, men m ap fini a bagay sa. Kounye a gade, kabann pa ranje, anyen menm. Kounye a m tounen manman, m tounen papa. Menm lè m manman m papa, men pa mwen pou fè travay. Depi maten sòti. Nan ka sa, lè a gentan rive wi la. Lè a gentan rive pou ti mennaj la, m pral bwè yon ti bwason avè l. Konnen, fò m desann tansyon an. Li 5 è. Lè m vini, lè m vini m ap koresponn avè l. Lè m vini, m ap mete l ajenou. M pral, m tande e jèn fanm li ye, m pral wè si m pa ka mete l ajenou, m kale l mwen menm. A tout di m tande jèn fanm nan. Men pa gen jèn fanm pou mwen, pa gen granmoun pou mwen. Toutotan anndan lakay mwen, pa gen granmoun pou mwen. E mwen k granmoun. M ap vini, mwen k granmoun. Bebeita. Kiyès w ap chwazi? Sè, moun ap pale la menm. Demwazèl ap rele m la menm. Ki jan demwazèl m te pale avè w de li kilè sa? Alo cheri. Alo. Baby, ça va? A m anfòm wi, ou menm kòman w ye la? A m poze m ap fè yon ti manje avèk frè m nan la. Ou lakay ou? M lakay la wi. Ou nan ou pap vin lakay la? Bon, ou pa t menm di m sa menm. Bon, wi, m te di w m ap fè yon sipriz, men ban m di w, èske frè w lan la? Anben oke, anben oke, m pa gen pwoblèm. Banm si frè m nan ap rete, men Anben oke, bon si w vini vit ou ka wè l men si w pa vini vit tou konsa ou konnen nèg sa pa chita pye l poudre li ka gentan sòti men paske manje l ap fin manje la pou l sòti. Anben oke m ap tann ou cheri. Humm m ap tann ou. Ok. Dakò bebe. Kounya w di n ap manje ansanm. Kounya la, kisa w pral ofri l? W ap kite pa m nan l ap fè sanblan kòmsi. Ou ka di m pa kwè, m pa kwè grangou men. M pral bal avè l. Ou mèt distrè men. Ti kòl bon frè, m sou sa monchè. Anben ok, one love frè. Pa gen danje non. M deyò. Yes, yes. Kèt li di m sipriz mesye. Kisa pral, kisa l dwe pral fè la? Kisa l dwe pral ban mwen la, di m sipriz, kite pou mwen, sesi. Ooh! Kapab se de anivèsè m nan. Ok, m sou men, m sou men, m sou men. Chéri, bon e pa tann dat ou mete m kanpe la, ou pa janm vini baby. E pa fòt mwen, te gon ti pwoblèm lakay la m t ap rezoud li pou m te ka vin jwenn madanm mwen. Oh baby, apa de jou an jou e bo ap vin pi bo. Mi amor, m pa kache di w, kwè m si w vle, Bondye kreye w pou mwen a de pla men l. Ou wè lòm gen 10 dwèt, Bondye genlè e 25 dwèt li. Oh my God. Oubyen dwèt a lenfini. Nèg la tèlman fre. Piga fanm pran nan menm non. Oh, ou t ap gentan pran deja. Ou mèt kwè, kwè nan mwen. Epi wè lanmou anndan kè m, li pa la sèlman. Tout venn nan kò m. Tout kote t gen san nan kò m, se lanmou l ye pou mwen. Paske ou konnen m jalouz anpil. Ah bon, m konn sa. M konnen w ka fè e defè. Bon, pitit nou gen pou n genyen an, cheri. M ta renmen se avè w pou l sanble wi. Paske w wè, si l sanble ansanm avè m, bon, m konnen m deja konnen l ap lèd. Sa vle di ke m ta renmen l pran ti zye w, ti bouch ou, souri w, wow. Menm nen w tou cheri, m ta renmen l pran. Ou mèt kwè m. Ou wè lè m pral an plèn senti, m ap an plèn senti pa do. Sa vle di pou timoun nan sanble avè nou toulède. Cheri. Men li pa bezwen pran ni nen m ni bouch mwen. Li mèt pran nen w ak bouch ou. Men li mèt pran koulè m. Ah bon pou l sanble cheri. Oh baby. M wè de jou an jou epi w ap vin pi bo cheri pou w kite m ap lèd konsa. Ou mèt tèt frèt chouchou. Ou wè semèn k ap vin la, manikir, pedikir, epi mwa, bote, epi sa li nan tèt ou twò lontan, fò l chanje. M espere ke w pran swen madanm ou cheri. Mwen m pa kache di w, jan m pran swen jeran lakay mwen, ni sèvant lakay mwen, m ap pran swen w an 7 fwa 77 fwa 7 fwa. M t ap kontan. Bon bagay m te anvi di w ok, ou wè bebe sa w pral pot pou mwen an, ou pap akouche Ayiti. Oh cheri aswè w te ja mete bebe a, m pap ba w manti. Ou pap akouche Ayiti, ou tande? Yes. Semèn pase m fè yon randevou ansanm avèk konsil la, m pale avè l sou sa. Se tan t poko gen, paske tèlman gen moun k ap mande viza. Sa vle di moun sa yo p ap ba yo viza paske yo pa moun serye, yo p ap travay, yo pa gen lajan, anyen. Sa vle di m pale ak konsil la, li di pa gen pwoblèm, semèn k ap vin la pou m vin avè w pou l ba w viza. Ok baby. Sa vle di la m ap asire ke ou gen viza, epi viza 5 an. Epi apre sa, avan 5 an, m ap ba w rezidans la. M t ap kontan cheri paske m bezwen vin pran swen w baby, ou manke manje, gade. Gad gwosè vant ou se gaz ki nan vant ou m bezwen vin peze gaz pou ou cheri. Chouchou, m pa kache di w, kòmsi w te konnen m manke manje. Sèvant m gen an, dèfwa m konn vini m pa jwenn anyen. Bon, an palan de sa cheri, gon bagay m t anvi di w. Ou konn sa m t anvi di w? Ke ou mache a pye twòp. Ah cheri, sa pa pwoblèm paske ou konnen m prèske vwayaje baby. Madanm mwen pa dwe a pye pou ti vagabon sal pa vin koze avèl. Ou konprann? Mwen vle m achte yon machin pou ou. Kisa w vle? Èske se yon Nissan oubyen yon Mercedes? Oubyen yon ID? Talè, talè, ou mèt ban m dènye Nissan nan. Dènye Nissan nan? Wi, sa k fèk sòti la. Pa gen pwoblèm. Men avan tou, ki koulè ou vle nan Nissan nan? Èske se ble, wouj, vè, kèlkonk? Wouj. An wouj. Oh, oh mon Dieu. Pa gen pwoblèm. E m ap ba w Nissan wouj la. E anplis tou, m pral di w yon ti bagay byen. Ou wè lè m fin ba w viza a, jan m te di w la, m pale avèk konsil la. M pale ak konsil la, konsil la di m ke semèn k ap vini, m mèt vin avè w, l ap ba w viza a. Epi, w ap fin gen viza a, apre yon mwa, m an plenn senti w. M t ap kontan cheri. Talè wi bebe. Tifi sa menm nan, tant li mandyan. Alò e lakay la li pral on ti dam wi m byen ansanm avèl. Li toujou bezwen manje pase lakay. Bon bagay m pa dakò wi. Kisa cheri? Wè m pa vle gen madanm mwen pou l toujou nan baz nan fouk fi. Kòman sa cheri? Li gen dwa gon kouzen oubyen yon frè li ka yo avèl. Non baby talè ou konnen renmen m renmen ansanm avèw pa vre? Men m ka gen zanmi. Men m byen di wi m ap fè tou e de fè pou ou. M ap fè tout bagay pou ou. De A jiska Z. De 1 jiska lenfini. De enfini jan yo di la jiska lenfini. Ok. Kòm sa l ye la w ap pale anpil la? Men, mwen m jalou pou madanm mwen. Kòman jalou a? Ou pa konnen sèl ou menm m genyen kòm nèg? Ah, pa gen pwoblèm. Jan w dous pou mwen sa, ou panse m ta pral gen lòt nèg aprè w? Ah, an palan de dous la cheri, gon mwa pase w te ban m yon ti bagay. Sa vle di, jan m te ban mwen l lan m te renmen l, gon slow ou fè, gon lakòl ou fè. Ay, wi, m konnen w te satisfè cheri. Men, m di w sa, m jalou. Men, ou mèt kwè nan mari w. M pa, mwen, wè, Jovenel, jan yo di l la, kontak li nan pla men. Cheri m tèlman renmen w. Trump, wè Trump, konsa m ye avè l. Prezidan Lafrans lan, Emmanuel Macron, wè, konsa, kouzen, kouzen. Ayiti, e leve n pa leve ansanm sèlman. Ou pa bezwen enkyete w. Etazini pou ou deja. Lafrans pou ou deja. Hein? Epi Ayiti, nou la deja. Oh cheri, mèsi. Baby, ah, m kontan. Gade non, m ap tou ba w, m ap tou ba w yon ti kòb, ou konprann, e pou fè semèn nan. Ok cheri. Ou konprann? E, ou konnen mwen, mari w pa sèvi avèk ti kal monnen. Pa bezwen enkyete w, tout se ameriken, ameriken, wi. Ameriken. Ben, mwen gad mwen, epi m ba w, m ap ba w de sa. Sa pou cheve a, sa pou manje. Ok, mèsi cheri. Epi, pa fè m fache. Epi, ok, ah cheri, ou pa fache, baby. Ah bon? Bagay sa li bon pou m al di marenn sa monchè. Oh! Dakò. Wow. Tèlman bo. Ok. Je t'adore. Epi, demen se vre pou n al tcheke machin nan. Dakò, baby. Dakò. Pridan, mon amour. Ok, baby. Ok. Ok, baby. Ok. Eh, pa gen pwoblèm. Chofè, vin dèyè. Vin dèyè m, chofè. Ismaël, oh, oh, pa di m. E kou nou ap tounen non. E sa m ta pral di w la tou wi. Sa pase menm? Ou poko janm antre lakay ou? Non men, depi maten menm nan lari men. Monchè, mwen menm se yon DDN m ye, deyò deyò nèt. E m nan lari, e sa m jere mwen menm. Ou menm, kou nou ap antre tou? M gentan di w sa deja, e DDN m ap jere, deyò deyò nèt, yon sèl bagay la l ye. Bon, an palan de sa, yon bagay m ta anvi di w wi men. Sa l ye la bolo? Men m pè pou w pa mete m nan zen. Oh, kòman m pral mete w nan zen an menm? Gason pa ka nan bagay zen menm, ki bagay sa menm? Ok, ban m nouvèl madanm mwen. Depi maten m ap rele fi a nan telefòn men li pa janm pran apèl la non men. Ok, ok. Monchè, pito m ale, m p ap ka di w li non. Yo, Trankil sa w fè m konsa menm? Non, m prale monchè. An kòmsi si m nan fè nwa w pa ka mete m nan limyè men. Si w konn yon bagay, di m li men. Ban m di w, mwen m se yon nèg menn, bagay moun pa regade m. M pa renmen foure bouch mwen nan koze moun. Èske e pa patnè m ou ye menm? Non, bon. Pou pi senp, ban m ale frè m. Trankil. N ap pale, n ap Mete m alèz monchè. Si w konn yon bagay, di m men. Yo, ou vle mare pye m kounya wi frè? Kòman m ap mare pye w la trankil menm? E pa patnè m ou ye menm? Monchè, m gentan di w sa wi menn, bagay moun pa regade m frè. Ah, trankil monchè. Mwen sote patnè m wi menn. Monchè, ban m ale. Talè m ap eksplike w menn, je ke m renmen yon fi menn. Se de mwen w konn yon bagay menn. Di m li menn. Bon, ok. Yo, pwomèt mwen ke w p ap mete m nan zen menn. Ah, trankil menn. Konbyen fwa pou m di w non menn? Shit. Monchè, ou tèlman damou fanm sa, m pa ka kwè w menn. Trankil. Sèmante menn. Ok, men sa m fè. Pandan m ap vin la, devine avèk kiyès m kwaze menn. Ki bagay devine w ap di la, Trankil? Si w konn yon bagay, mete m alèz menn. Pa di m Ajina ou kwaze menn. Oh shit!